Facebook Ministè Evanjil Plis. Non pa m se Madam Guillaume Joseph. Mwen ap viv o Brezil e a se 5 ane. Men mari m te Brezil avan, li gentan gen nenpòt 8 ane van o Brezil. E nou fè pase mesaj sa nan gwoup Ministè Plis e jis pou nou kapab ede nou silvouplè difize mesaj sa ata pou l te kapab rive nan zòrèy moun ki pi gwo nan otorite an Ayiti, e menm lè w ta gen moun k ap viv o Brezil, Chili, nenpòt lòt peyi, pase mesaj sa pou nou jis pou e nou menm antanke Ayisyen kapab tande dosye nou Ayisyen ap fè nan tè Brezil. 2016 te gen yon bagay ki ouvè, Ayisyen t ap kite Brezil pou antre Ozetazini. E ki travay yo te fè nan ane sa? Yo prete lajan labank, yo achte selilè kredi, yo prete kòb, y achte machin, yo pa peye. Nan travay yo mande pou yo voye yo ale san nesesite, jis pou yo kapab jwenn, yo pa peye. Lòt bagay, yo lwe kay, yo soti kite kay yo san yo pa netwaye, san yo pa peye mwa yo, e yo sove y ale Brezil. Anpil ladan yo pa reyisi Brezil paske, e pa reyisi Miyami paske yo te voye yo retounen. Kisa yo fè? Malgre yo voye yo retounen, yo. Boa tarde, é correto? Boa tarde, pessoal, tudo bem? É o seguinte, cara, vocês que são haitianos do bem, haitianos do bem, vocês que fazem coisa todo certinho, querem fazer um negócio honesto no Brasil, vocês têm que denunciar haitianos que são malandros, tá? Que fazem jogo sujo. Vocês têm que denunciar e não aceitem fazer negócio com haitianos que são malandros. Porque tem muito haitiano aqui que são malandros, muito malandro no Brasil, e não faz nada, não tem palavra, faz jogo sujo. E em vez de fazer negócio dele, ele faz um negócio que acaba prejudicando todos os haitianos. Então, como vocês têm que combater isso? É vocês têm que divulgar nome das pessoas e falar para pessoas quem são haitianos malandros. Entendeu? Vocês viram até Banco Itaú. Banco Itaú tem uma notificação no Banco Itaú no Brasil, tem uma notificação de todas as agências quase do Brasil para não dar crédito para haitianos. Entendeu? Últimos momentos, últimos meses ou desde o ano passado, tá muito difícil um haitiano, mesmo que a pessoa é correto, para conseguir crédito no Banco Itaú. Por quê? Porque muitos haitianos que são malandros, que têm má intenção, pegaram crédito do Banco Itaú e fugiram, porque o Banco Itaú estava dando muito crédito. Isso acaba prejudicando todos os haitianos que estão no Brasil. Então, essa daqui é momento de vocês começarem a pensar seriamente nesses negócios. Porque para você trabalhar ou para você ser amigo ou fazer negócio com qualquer haitiano, você tem que exigir que a pessoa seja a pessoa correta, a pessoa que tenha a palavra. Porque senão todo mundo vai se fuder no Brasil. Todos os haitianos vão se fuder no Brasil. Enquanto que essa pessoa que não é honesto, inclusive em relação à autoridade brasileira, eles vão acabar prejudicando, haitianos vão acabar tendo um nome muito ruim no Brasil. Eu tô falando uma coisa que é muito sério, entendeu? Vocês sabem que eu conheço muitos haitianos aqui. Talvez eu sou a pessoa que mais conhece haitianos no Brasil, mais do que vocês haitianos mesmo. Não tem nenhum haitiano no Brasil que conhece mais haitianos no Brasil do que eu. Eu tô chamando a atenção porque eu sei que eu trabalho com mais de 300 haitianos, tá? Então eu tô chamando a atenção, vocês têm que proteger o nome de vocês. Quando vocês descobrem que uma pessoa é malandro, não aceitem que essa pessoa seja um líder na cidade de vocês. Vocês têm que denunciar. Senão todo mundo vai se fuder aqui no Brasil. Entendeu? Todo mundo vai começar a falar mal dos haitianos. Isso vai impactar até no mercado de trabalho. Entendeu? Porque todo mundo vai achar que todo haitiano é pilantra. Qualquer empresa que você vai querer fazer contrato, essa empresa vai achar que você também é pilantra. Por quê? Porque dois, três haitianos já fizeram a mesma coisa. Então é momento de gente se rebelar, de gente não aceitar pessoas que são malandro tomar conta do mercado. Tá? Gente tem que trabalhar na honestidade. Faz mais de 7 anos que eu trabalho com haitianos. Graças a Deus, mais de 80% são pessoas corretas. Pessoas que não são corretas, eu tô tirando do meu caminho. Eu quero que vocês façam a mesma coisa, entendeu? Porque quando alguém quer uma coisa, chega com um discurso, fala, não, eu sou pessoa boa, eu sou isso. Quando ele consegue ou ele não consegue cumprir, entendeu? Todo mundo fala que é pessoa boa, mas quando chega na hora de cumprir com a palavra, ninguém tem palavra. Então vocês têm que ter muito cuidado. Principalmente haitianos mais próximos a mim, eu tô chamando a atenção para vocês. Porque vai chegar momento aqui no Brasil que ninguém vai conseguir trabalho por causa de sacanagem. Que ninguém vai conseguir fazer contrato com nenhuma operadora ou com nenhuma outra empresa grande para ser parceiro, tá bom? Então, essa daqui é a minha alerta, porque o negócio tá chegando numa situação que tá tendo muita mentira no mercado que não tem como sustentar. Todo mundo vai pagar o mesmo preço que nem merecia pagar. Mezanmi, mezanmi, nou tande, nou tande blan t ap pale, menm ke m pa tande tout pòtigè. Ayisyen yo al nan bank, yo prete kòb, yo pa remèt yo, yo pa remèt yo, yo konnen y ap kite Brezil, yo pa remèt yo. Ann fin tande pawòl dam nan t ap di a, mezanmi. M ta renmen nou pran konsyans paske li pa bon lè nou rive nan yon peyi, sa nou te konn fè nan peyi pa nou an, nou pa ka vin fè l nan peyi moun yo, se tou lòt moun ki dèyè yo n ap bouche. Èske se nou menm sèlman ki te gen pou kite Ayiti? Non. E lòt moun dèyè yo, yo pral vin pa fè yo konfyans tou. Ann swiv toujou mes chéris. Tankou yon ase. Paske yo pwomèt Ayisyen pa diy pou yo ba yo travay, yo pa diy pou yo achte kredi, yo pa diy pou yo vann yo, yo pa diy pou yo prete yo. Nou fè mesaj sa pase nan gwoup la, eskize nou vwa voice la li long, e nou plis, paske gen anpil moun gen dwa pa kab tradui sa ki di a la an pòtigè, nou pa jis tradui l non, men nou jis eksplike fè a kòman l ye. E nou fè mesaj sa pase nan gwoup la pou nou silvouplè, chak moun ki tande mesaj la difize l pou nou, pou l kapab rive kote l ta sipoze rive, menm otorite peyi nou an Ayiti ta kapab dwe tande ki travay Ayisyen ap fè. La nou ki Brezil, nou vin sanse travay difisil pou nou, tout yon seri de bagay sanse difisil pou nou, nou pa gen kredi, paske Ayisyen se zak sa l ap mache fè. Yo apèn kenbe 2 ki vin kidnape moun e São Paulo. Yo kenbe yo la aktyèlman. Se ke li vrèman lèd, li kritik pou nou antanke nou menm k ap viv nan tè Brezil, travay Ayisyen ap fè, li vrèman make lèd pou nou. Se sa k fè nou pran ti tan sa a pou nou voye mesaj sa a, epi pou nou fè w konprann reyalite a kòman l ye e kòman w ka ede nou pou nou konbat kolonn moun ki pa gen sans de responsabilite sa yo, ki kite lakay yo, kite peyi yo, kite fanmi k ap tann pou ta voye yon bagay pou yo, epi ki ap mache bouche tou pou tout lòt moun. E frè m, sè m yo, zanmi m yo, n ap mande nou kapab ede nou nan sans sa a, jis pou nou kapab konbat flo moun iresponsab sa yo k ap fè jan de bagay sa a devan yon peyi, yon mond ki bloke, yon mond ki chaje ak tout tèt chaje, e Ayisyen kanpe pou l mete sou sa k genyen deja. E n a eskize mwen, n a padone m si nou wè m yon ti jan pale fò, paske bagay la li vrèman rete nou mal, nou ki Ayisyen k ap viv an Brezil, li vrèman yon ti jan choke nou, men n ap mande nou silvouplè ede nou difize voice la, ede nou distribiye l ak tout zanmi w genyen pou yo kapab tande travay Ayisyen ap fè nan tè Brezil. Anpil deja pati, m rete kwè gen yo di yo revoye yo voye yo an Ayiti deja, gen anpil ki prepare, ki nan wout, e nou ap viv nan yon peyi, sensèman, peyi Brezil se yon peyi ki ede Ayisyen. Kowonaviris tonbe nan mond lan, yo bay tout Brezilyen kòb difè ke yo p ap travay, yo bay tout Ayisyen kòb san distenksyon. Si yo bay Brezilyen 600, yo bay Ayisyen 600, kèlkeswa moun, depi w te enskri, yo ba ou l tou. Yo bay Ayisyen manje, yo bay Brezilyen manje. Yo bay tout moun manje kòmsadwa. Yo bay Brezilyen rad, yo ban nou rad tou. Mwen menm, mwen viv de sa. M Brezil, m gen 3 pitit avèk mari mwen. Nou jwenn nan men gouvènman an. Non sèlman avan kowonaviris la, depi m te tonbe nan tè Brezil, nou te enskri, yo ede nou a timoun yo. Yo pa ba w kantite, men yo ba ou pou viv. Se ke se yon peyi ki ede nou, lès Ayisyen, yo ede nou anpil. Men travay Ayisyen ap fè nan Brezil jodi a, li vrèman lèd pou nou. Nou bezwen nou pou nou ede nou, silvouplè, pou nou kapab konbat pirat sa yo k ap fè jan de travay sa yo nan peyi Dayiti, nan peyi Brezil, jis nou menm ki rete nan tè Brezil, pou nou kapab gen yon ti sans devan je moun yo. Silvouplè, ede nou. N a padone m paske voice la anpil. Ke Bondye beni nou. Fè voice la pase pou nou. Ok? Mezanmi, mezanmi, m kwè nou t ap tande ak anpil atansyon. Nou t ap tande ak anpil atansyon. Sa vrèman fè lèd. Li fè lèd anpil, anpil pou Ayisyen vin nan Brezil epi, sa k pi rèd la ankò, menm afè avèk kidnapin nan, yo rantre isit tou. Men li pa fè sans. Li pa fè sans. E nou menm ki dèyè a, e nou menm yo pral gade mal..